Mwen salye nou, tout zanmi, tout fan nou yo, tout moun ki anchene avèk nou, ki renmen tande nou. E m asire m ke Bondye toujou ban nou ti refleksyon e ti ide pou nou pataje ansanm ki souvan fè w byen e ki pote anpil e m kapab di bon jan refleksyon pou ou ki ka pèmèt ke gen bagay ki petèt ki pa t ap monte nan lespri w, ki kapab konn vini pou twouble w tou, men ou jwenn yon ti mwayen pou oryante w kèlke pa. Gen yon bagay yo rele tantasyon ke anpil fwa majorite kretyen atribye l sèlman a Satan san yo pa rann kont tantasyon an gen 3 manyè ke yon moun kapab tante. Sèlman moun yo plis atribye l a Satan. E nou dakò d'une part paske majorite grann tantasyon ki fèt yo, yo toujou gen anpwent Satan ladan l, paske se yon enmi k ap veye feblès, se yon enmi k ap veye sa nou genyen lakay nou kòm vid, epi li menm pou l tou aktyalize l, pou l rann nou fè komèt deriv, e rann nou nan yon kondisyon pou rann Lesentespri atriste nan lavi nou, e pèmèt ke nou pèdi relasyon, dyalòg nou, entimite nou avèk Bondye. Ban m ale trè rapid pou nou wè 3 manyè diferan ke nou kapab tante yo, e nou pral gen yon sibdivizyon tou. Kisa m vle di? Premye bagay ki genyen nan tantasyon an, nou kapab di ou menm premyèman ou ka tante tèt ou. Ou menm nou di ou ka tante tèt ou. Dezyèmman, yon moun ka tante w. E twazyèmman, Satan ka tante w. Kòman ou menm ou ka tante tèt ou? Si nou ta pran sur le plan sentimental, yon gason kapab tante tèt li. Si l konnen nan tèl pozisyon e l ap rive fè rankont avèk de moun ki santimantalman ap chèche lyen pou pèmèt ke gen de bagay ki wrong, ki kontrè la volonté de Dieu fèt, epi se li k al chèche dyalòg oubyen al chèche kontak oubyen al chèche pase pou l al gade. Donk la, se ou menm ki tante tèt ou si toutfwa ou ta rive komèt yon tèl akt. Se ou k tante tèt ou, menm lè w ta rive tonbe nan tantasyon sa a, se pa pyès moun ki mete w ladan l, se ou premyèman ki tante tèt ou, sa vle di se ou k mennen tèt ou avèk pwòp gre w pou w twouve w nan sitiyasyon an. Dezyèmman, yon moun kapab mete w, lè n ta pran, si lè n te pran sou le plan santimantal, ke se fi ke se gason, ban m pran pou kouran gason an li pi fasil paske fi yo plis ka pèmèt ke yo gon jan yo fèt, yo ka plis tante gason an ke gason an li tante fi la. Yon fi kapab pase espesyalman nan feblès li, epi gon jan l mete l, gon bagay li vin fè devan w nan, epi se kategorikman se tante l vin tante w, li vin jofe w kareman. Sa se yon bagay ke l fè li menm, se pa pyès moun ki fè l fè l, se pa pyès moun ki endui l, men li menm li fè l. Twazyèm moun lan, se Satan. Satan, pèsonèlman, li kapab tante w. Lè l tante w, li pa vini li menm an pèsòn. Kounye a, Satan kapab itilize swa yon fi oubyen yon gason pou l vin tante w. Lè sa, se li menm ki chaje de manda, li itilize kòmsi espyon l yo, ki se movèzespri oubyen demon l yo, pou pèmèt ke, ke w vle ke w pa vle, moun sa a, se chwa l li, li itilize l pou li vin tante w, vin mete w nan yon kondisyon ki pa fè Bondye plezi. Sa sètadi, sa se l'acte de Satan, nou gentan wè 3 manyè yo. Sibdivizyon ke nou te wè a, si nou ta pran sur le plan monetè, nan sa ki gen rapò avèk lajan, si nou ta pran nan kesyon lajan, kòman ou ka tante tèt ou, kòman lajan ka tante w e Satan ka tante w. Premyèman, si w konnen yon kote gen lajan, swa yon lajan ki sere nan yon vitrin, oubyen yon kote, oubyen lakay yon moun, ou gen dwa ale, ou konnen la a gen lajan, epi lè w rive, ou tèlman wè anpil kòb, epi tanta w vin bat, lespri w vin tèlman oryante kounye a ou vin ap di kèt kòb sa a fòk se pou ou pou l ta ye, ou anvi pran kòb la, ou santi fò w ta kraze vit la pou w pran l. La, se yon tantasyon, ou anvye sò sa ou pa t genyen ki se lajan, donk ou tante tèt ou, se ou k mennen tèt ou, ou te konnen ou ta pral la. E dezyèmman, ou gen dwa pa t konnen epi ou vin sote sou lajan an, epi lajan an di w men li. La lajan tante w. Se vre, li tante w pa vle di ke w atenn. Li gen dwa tante w, sa pa vle di ke w sikonbe, men li lemante w kèlke pa. La, lajan kapab tante w. Twazyèm moun ki kapab tante w atravè lajan, se Satan. Satan gen plizyè metòd pou l tante moun. Li ka voye yon moun vin tante w. Li ka pèmèt ke yon vye espri vin avèk lajan, vin lage devan w oubyen vin fè yon jan. Konsa tou, Satan konn itilize de rèv nan revelasyon, li fè moun nan fè rèv bòlèt pou l al fè moun nan konprann depi l jwe l ap genyen. Sa se yon fòm de tantasyon, ou menm ki se moun Bondye ki gentan konnen sa, fò w ka chase espri malen sa a ki soti nan Satan dirèkteman, se yon fòm de tantasyon pou nou konbat, paske Dye rele nou e l ban nou pouvwa pou nou venk tout fòs malentespri. Mèsi frè, pran prekosyon, se zanmi w ki te vin avèk ti ide sa pou nou pa tout fwa atribye tout tantasyon a Satan, sètèn fwa nou gen kilpabilite pa nou, pafwa li kapab se moun yon lòt moun tou, e konsa tou li kapab gen men Satan ladan, li ka itilize moun ladan. Nou sot ba w 3 manyè yo, m swete ke w konprann e pran prekosyon avèk yo. Mèsi. Se zanmi w Belizaire Pierre-Ilus.